2. Komisè Metropoliten, reyinyon apremidi a pou retabli komisè awondisman yo. E se komisè Lucien Eliezer. Direktè jeneral la mande. Direktè jeneral la mande pou nou soufle sou awondisman Gonayiv la l chwazi pou sela. E komisè Louissaint Eliezer an lye e plas de Juste Louis Philippe. Komisè Eliezer gen pou misyon pou l kenbe aki ki gen la deja yo e pou l konsolide yo e kontinye avanse nan travay ensekirite ki genyen pou fèt sou vil Gonayiv e sou tout awondisman an. Direksyon jeneral la konte sou eksperyans komisè Eliezer. Li konte sou savwa fè e konte sou serye li. Se yon kamarad de pwomosyon, de menm ke chèf kabinè m, Marie José. M panse ki pral kreye yon bèl ekip pou fè de Gonayiv sa l te ye avan. Byenveni, Eliezer. Vil la nan men w, awondisman an nan men w, e polisye yo. Men lèt ki fè de ou jodi a komisè awondisman. Si w gen de mo w ap di polisye yo, yo la, piske m panse pifò ladan yo konnen w deja, men ou ka adrese yo lapawòl. Ok. Mèsi. Direktè depatmantal la, chèf kabinè a, responsab adjwen komisarya a, reprezantan laprès, polisye yo ki ap pase la. Malerezman, genlè pa gen fi la. Chèf kabinè a son fi. Non, non, alò, m adrese m a kabinè deja. E m ap di Bondye mèsi, fè ke pèmèt ke m rete jiskaprezan an vi pou m sèvi yon enstitisyon ki vrèman difisil, nou tout la nou konnen l depi tanto 29 an. M ap di direktè jeneral la mèsi difè ke li fè m konfyans, li chwazi m pou m vin responsab yon jiridiksyon ki vrèman difisil nan peryòd lan. Men m ap travay anpil pou m ka jistifye konfyans ke l fè m nan. M ap adrese m a polisye yo. Polisye yo nou konnen nan yon moman, m sonje nou te jèn, yo te toujou ap di nou se de jeno ke nou ye, nou pa ka fè gran choz. Men nan moman sa la kounye a, yo di se fèb nou fèb. Men nou konsyan ke nou fèb. Men si n sere koud nou ansanm nou ka fè anpil bagay. Si m pran yon egzanp tankou yon nèg ki marye avèk yon fi, epi nèg la se parese l ap fè, l pa travay, fi sa pa ka kontinye renmen l. Men si nèg la vle gen fi an, li vle refè fi an damou, l ap travay darachepye pou l toujou konsève fi an. Enben, nèg lan se nou menm polisye. Fanm nan se popilasyon an. Si nou vle kolaborasyon popilasyon nou menm, fòk nou travay di pou n kenbe fanm sa. E dikou, y ap vin fè n konfyans. Epi lè sa a, n ap avanse ansanm. D'où fameux slogan direktè jeneral la, MPP a, Maryaj Polis Popilasyon. Travay n ap fè a, ke konstitisyon an konfere nou an, se pou popilasyon an n ap fè l. E fò n travay di pou n konsolide sa nou gen kòm aki. Enben, mesye polisye, m ap mande nou souple, ann sere le koud pou n fè travay la ansanm, pou n vin reganye konfyans fanm nan ki se popilasyon an, e popilasyon tou, m ap envite l pou l vini vè nou, paske si l pa kolabore avèk nou, li pa montre n ke l konprann nou nan sitiyasyon difisil ke n ye, nou p ap ka avanse pou kont nou. Se ansanm pou n avanse. Antouka, m konte sou nou, paske mwen m pa vini pou m, kòm m son abitye de la mezon, men m pa vini tou pou m fè zanmitay. Paske moun ki zanmi m, se moun k ap ede m travay. Se sa m konnen. Moun ki zanmi m, se moun k ap ede m travay. Mèsi paske nou t ap tande m. Se tout sa m te gen pou m di. Dè aprezan, nou pral kòmanse travay pou nou wè kisa nou ka pote anplis nan kad travay pou sekirize jiridiksyon an e an patikilye e depatman an an jeneral. Mèsi. Ankò byenveni. Mèsi. Mèsi pou vil la nan non jiridiksyon an.